Shalom, shalom. Byeneme, poukisa ou dwe mande help? Byeneme, mwen wè de rezon ki fè ou dwe mande help. Mwen menm pèsonèlman sware a m te toujou gen pwoblèm avè l paske m toujou panse si w mande moun pou yo ede w, se paske ou pa gen kalifikasyon, ou pa konn sa w ap fè. Pou byen di w byeneme, pou ki rezon tou pou w rete ap soufri, bat nay, pèdi lajan, pandan ke w konnen yon moun li kalifye, li gen tout konesans, li konn sa l ap fè e li gen bon rezilta, ou avèk yon kè sen, yon kè sensè, ou pa ka ale kote moun sa pou fè l konnen men sa w ta renmen fè. Epi li menm pou l kapab ede w. Dezyèm rezon m wè w dwe mande moun pou yo ede w, se paske moun ki konnen toujou vle ede. Paske yo tèlman fè eksperyans, yo tèlman gen knowledge, yo tèlman fè gen bagay pou yo bay, lè yon moun vin kote pou yo ede, yo pran plezi yo pou yo fè sa, paske yo konnen lè yo ede w, ou menm mizè w te pase, yo te pase w p ap pase.